M ap tann nou moute live la pou nou pale. M ap mete bagay sa atè kounye la. Nou pral mete bagay sa, nou pral mete bagay sa atè kounye la. M ap tann tout moun vini sou bagay sa. Epi fò nou tande m byen tande sa m pral di a. Paske bagay sa, bagay sa, bagay sa nan tèt mwen, so m ap pale. M ap pale. So lè tout moun vin nan live la, nou pral pale ansanm. Nou pral pale bagay verite. Ou konprann? Nou pral pale verite. Tout moun. Lè tout moun vini, m pa vle moun pèdi anyen. Nou pral pale. Ou konprann? Sa gen la. Gade, te m di nou yon pawòl, tande. Te m di nou yon pawòl. Epi gade m byen. Gade je m byen lè m ap pale. M pral pale, pa bay. M pa gen pou m panse de sa m ap di a. E konsa bagay yo ye. Jan m pale a, e konsa m viv. E konsa lavi m ye. Gade, Fentanm, ou wè maten an m al live. M al live la, m di si e ou, si e ou, si e ou ki te, ki nan paj ou a, t ap pale tout kaka w ap pale yo, di sa! Di sa, m te respekte w. But si e ou, papa, si e ou, si e ou vre, fò w di sa avèk dyòl ou. Paske menm se yon moun, depi yon bagay nan tèt mwen, m vin nan Facebook, m ap di l. Ou konprann? Paske te m di w, te m di w yon bagay, papa. Gen menm, gen menm, gen menm 200 moun ki rele m Ayiti, ki nan ghetto, t ap viv Ayiti. Gade, men menm se yon nèg, m gen kòb, m pa pale de kòb non. M pa janm desann yon lòt Ayisyen pou m ka parèt pi gwo ke Ayisyen. E Ayisyen m ye, e pou Ayisyen m ap viv. Ou konprann? So, tout kaka m leve, w ap pale, m wè nan paj ou a, si e ou menm, papa, si e ou menm, m bezwen w pale, al sou live ou al pale a bouch ou. Al di, al di e ou menm. Men sa m di de Haitian Fresh. Si e ou menm, pa gen moun ki pè w tande Fentanm. Pa gen moun ki pè w tande papa. Pa gen moun ki pè w tout bagay m pa ka m pa ka fè sesi, m pa ka fè sela. Fentanm te m di w yon pawòl. Depi lontan m konnen w, m ap voye w moute, m ap pale de ou nan Facebook, m ap di jan m renmen w, jan m respekte w. Si e ou menm ki ekri bagay sa papa, si e ou menm ki ekri l, m p ap respekte w ankò. M p ap respekte w si e gè nou ap fè, ann fè gè. Ann fè gè. Ou konprann? Men m se yon bon moun, m toujou ap pale bagay pozitif, m toujou ap pale, pa pale byen, but m konnen gen yon bann egri ki deyò a poutèt yo wè jan mwen menm avèk Blaze One ye. Yo wè jan m ap viv avèk Blaze One. Gade, m pa bezwen itilize. Te m di w, panse de sa m ap di w la. M te konnen w menm, m te konnen Izolan anvan m te wè Blaze One. M te konnen nou anvan, si m te vle itilize moun, m janm vin sou ou de biznis? M janm vin sou ou de mizik? Èske m te janm vin sou ou avèk Izolan a nenpòt moun mwen konnen? Depi lontan m ap voye nou moute, m ap pale byen de nou. Si m te vle itilize moun, m pa t konn Blaze One. M t ap vin sou nou, m t ap di ann pale biznis, ann fè sesi, sela. Nou fè menm 5 foto ansanm, m ap moutre. Te m di nou, Fentanm, gade menn. Te m di w, poutèt, gade, moun ap di, poukisa w pa pale jan w te pale a Tony Mix, jan w te pale. Te m di w, Tony Mix, Tony Mix, bagay sa e pou griyen dan l te ye, tande menn. Pou griyen dan, nèg sa, nèg la, si l renmen m, li pa renmen m, m pa kyè de bagay sa. M te pale kaka avèk Tony Mix, a jwe n ap jwe. Tony Mix ka di nou sa, nou te nan telefòn, menm jou a menm a misye nan telefòn ap griyen dan nou. Ou konprann? But men menm sa misye ap di, m te vin manje poul lakay ou, m ap, hey, Haitian Fresh wi la. Haitian Fresh wi la nèg. Ou konprann? E pa de kòb, e pa kòb ki ba w respè non menn. Gen yon bann nèg, te m ap pale avèk tout nèg ou yo. Gen yon bann nèg ki renmen w anpil, ki Ayiti, ki nan ghetto, yo ghetto, yon bann nèg, yon bann nèg lari, ou konprann, yon bann nèg gangstè, yo konnen w, ou konprann? Ou ka ba yo yon ti kòb pou yo al fè sesi, al fè sela, Ayiti, ou konprann? E pa pa rap ou ye, yo respekte w. But men menm sa m ye. Sa m ye? Sa m ye? Ou konnen m se yon nèg ki ou ka just ou, come on dawg. M pa konn si se album ou pral fè, ou pral fè nan mas, ou konprann, ou pral fè nan mas, ou album ou pral fè, ou bezwen, ou bezwen, Ou bezwen view. M pa konn sa w bezwen. But si e ou menm. Si e ou menm ki di bagay sa m li maten an papa. Ou konprann? M bezwen w di l avèk bouch ou. M bezwen w di l al sou live, al sou yon kote epi pale di e men menm ki fentanm, e men menm ki di e gwo nèg ou ye menn. E sa m respekte, e genstè nou ye. Ou konn telefòn mwen. Bon, lòtrejou, lòtrejou pral gen 2 mwa ou rele Blaze One, ou mande Blaze One pou nimewo m, Blaze One di m si pou l ba ou l, m di yeah, fentanm e frè m li ye. Tande sa m ap di nou an wi. Ou rele Blaze One, ou mande Blaze One pou nimewo m, m di Blaze One ba li l e frè m li ye. Zoe, nou pa nan pale moun, nou pa gen pou n pale moun mal, nou pa gen pou n pale kaka nan entènèt. E kòb n ap fè. Ou konprann? An bann, an bann, an bann dyòl sal ap pede pale, Haitian Fresh ap itilize Blaze One, ap fè, sa m pral itilize Blaze One nan? Blaze One e frè m li ye, m renmen jan misye, m renmen stil misye, m renmen misye gen yon vwa pou pèp la, mesaj misye ap ba l la, m renmen mesaj la. E poutèt sa m avèk Blaze One. Valè moun t ap fè mizik Ayiti, èske m janm rele nou, m di, ann fè mizik? E nou menm ki fè mizik avè m, m pa fè mizik avè nou. Ou konprann? M fè mizik avèk Ayisyen paske m renmen Ayisyen. Ou konprann? M renmen Ayisyen, m antre nan bagay rap kreyòl, bagay sa. E poutèt sa, m pa fè mizik pou anyen ankò. M pa fè l pou kòb, m pa fè l pou anyen. But tout moun nan lari a, ki nan lari a, Miami e pa pou mwen li ye. Florida, United States, e pa pou mwen li ye. M pa ka vin Ayiti, men menm. Gade frè m, gen yon bann nèg ki renmen w, ki rele m jodi a, yo pale avè m, ki avè w chak jou. Yo avè w. M di nèg yo, toutotan m pa tande, m pa tande bagay sa nan bouch fentanm, ou konprann, m p ap react. M p ap react, m p ap fou, but paj sa, tout moun di e paj ou. Tèlman, tèlman m gen respè pou ou, m still pa kwè e ou menm. E tout moun di e paj ou. M still pa kwè se ou menm. Paske m konnen ou konnen m pi bon ke sa. Ou konnen m, ou konnen m menn. Ou konnen m se yon nèg toujou ap ri, ap griyen dan, ap fè byen pou moun. M konnen tout moun p ap renmen m. Ap toujou gen egri, t ap jalouzi. Poutèt sa, ou konprann, poutèt sa n ap fè, yo wè n ap travay. But ou pa janm wè Haitian Fresh pale w mal. Ou pa janm wè Haitian Fresh pale ankenn moun Ayiti mal. Ou konprann? Menm si ou genstè, menm si ou pa genstè, menm si ou fò, menm si ou pa fò, ou pa janm tande m. Poukisa? M pa gen pou m fè bagay konsa. E kòb n ap fè, n ap travay nou menm. But men menm m pa vle ankenn moun nan bagay sa panse, ou konprann? Panse Haitian Fresh pè fentanm, Haitian Fresh ap mande padon, ap pale kaka. E moun t ap pale, kaka t ap pale. So poutèt m respekte w, m still di w. Lè m tande lavwa w, m tande ou pa, tout bagay ou te di nan paj ou a. Lè m tande w di l, e lè sa bagay la ap diferan menn. Bagay la yon lòt bagay l ap ye. M p ap fè bagay sou entènèt. Paske w konnen, ou konnen m plen bandi avè m tou. M plen bandi avè m. E moun ki pral mouri pou granmesi. So anvan moun mouri pou granmesi, m vin la nan Facebook, m ap pale avè w kankou e genstè. E genstè w ye, m ap pale avè w kankou genstè. Si w gen yon bagay, menm jan w te mande Blaze One pou telefòn mwen, ou te ka rele m. Ou te ka rele m vin pale avè m. Ou te ka rele m vin pale avè m, ou te ka rele telefòn mwen. Ou tande m? Gade, te m di w, men foto nou wi, men foto nou wi Fentanm. Men foto men m avè w. Si m te rayi w, ou toujou West Palm Beach, ou toujou Boynton Beach, Miami, tout kote, tout kote w dòmi m konnen. Si m te vle w, si m te vle w, m pa gen pwoblèm avè w, dawg. M fucking di yon bagay, ou konprann? Biznis Blondine avèk Florence, nou fè chante, w al fè chante a Blondine, Blaze One fè yon chante avèk Florence, chante fin lage, moun griyen dan yo, sa fini. M pa t ap janm panse pou ti beef avèk Blondine avèk Florence, pou beef yo genyen, non m ta vin, ou ta, yon moun ta al mete m nan ba, al mete non Haitian Fresh. Mete respè sou non m tande menn. Si e ou menm ki di sa, e lè sa m ap yon lòt jan. Tout bagay ap yon lòt jan, but men m ap pale paske e paj ou, tout moun di e paj ou. So si e genstè w ye, si e bon genstè a w ye, al di l a dyòl ou. Al di l a bouch ou paske men depi yon bagay nan tèt mwen, m pa gen, m pa pè ankenn moun bro. M pa pè ankenn moun, tout moun ap di w sa. Al tcheke sou mwen. M gen, poukisa pou m al nan bif? M gen kòb deja. Moun fè bif poutèt kòb, moun fè bif poutèt album, poutèt bullshit. M gen tout bagay sa yo deja. M. M pa janm pale mal de malerèz non. M pa janm pale mal de malere ap pran pòz mwen pi bon, mwen pi bon ke lòt moun. M pa fè bagay konsa dawg, but m ap pale avè w serye dawg. M konnen ou gen moun ki nan live mwen, menm ou menm ou ka nan live mwen, so m ap pale avè w. Si e ou menm, di se ou menm ki di sa. Si e pa ou, e pa ou, n ap kontinye jan nou ye a. Ou wè m moutre nou yon foto, men yon lòt foto. Men yon lòt foto, men m a fen tan m. Ou wè Married Man? Ou wè movie Married Man nan? M pa ta pral nan kaka, m pa ta pral nan movie sa. M pa ta pral nan movie sa. E poutèt m wè yon bann Ayisyen, ou wè fen tan m ladan. E poutèt sa m te nan movie Married Man nan. Avèk Robinson. Robinson rele m, li di, men m bezwen w fè fim sa, blablabla, blablabla. Misye di m fen tan m ladan. M di, oh, fen tan m ladan? Fen tan m se frè m misye ye, m respekte misye, m ap antre nan movie sa. Ou konprann? Menm jiskaske jodi a m poko wè movie sa. M poko wè l. Ou konprann? M avè w toutan monchè, tout nèg ou yo toujou ap rele m, nou toujou ap avèk lòt, nou pran foto, ou konprann? Nou pran foto avèk lòt, epi kounye a jodi a, ou ta leve ou ta pale de Haitian Fresh, w ap fè sesi, w ap fè sela. Ki moun sa? Men menm? Come on man. Come on dog. Gangster pa pale nan telefòn. Gangster pale nan telefòn oubyen lè yo wè lòt. Lè yo wè lòt. M t ap respekte w. Si e ou menm. Si e ou menm, m t ap respekte w plis lè w wè m, ou fè sa w ap fè a. Paske gade, nou pa bezwen lòt moun mouri pou sa, tande Fentanm. Nou pa bezwen lòt moun mouri. Paske m gen twòp bandi nan lari a. M gen twòp bandi, ou menm ou gen twòp nèg avè w tou. Nèg sa yo pral rayi lòt pou granmesi. Si w rayi m, deal avè m, pale avè m lè w wè m, men m avè w n ap regle biznis nou. Nou pa bezwen lòt moun. E poutèt sa m ap fè live sa a wi. Ou konprann? Pou tout moun ki fanatik ou yo, pou yo konnen. M toujou ba w respè w, m toujou avè w, m toujou voye w monte. So si y ap vin di m, si y ap vin pale de mal, y ap vin pale mal, ap di m rayi Haitian Fresh, fuck Haitian Fresh, langyèt manman Haitian Fresh, poutèt ou menm. Yo pa, sa pa bon. Yo pa ka vin pale m mal poutèt ou menm, poutèt yo fanatik ou, y ap toujou avè w. M respekte fanatik ou. M respekte w, m respekte fanatik ou. But, chak tan w wè m, m avè w, nou fè mizik, n ap pale, e frè nou rele lòt. E frè nou rele lòt. So m ap di moun yo sa, e frè nou ye. So, sa w ekri jodi a, sa e bagay ipokrit, ipokrit li ye. Si e ou menm ki fè sa. Ou konprann? Si e ou menm ki fè sa, pa gen bagay, pa gen bagay kaka la, pa gen bagay jwèt, pa gen bagay, ok, moun ap di, ok, e pa Izolan, e pa Izolan misye ye, e pa Tony Mix, e pa, m pa gen pwoblèm a Izolan. Blaze One pa gen pwoblèm a Izolan, nou pa gen pwoblèm avèk Tony Mix, nou pa gen pwoblèm a ankenn moun. N ap fè kòb. E sa gangstè fè, yo fè kòb. But si e ou menm ki anba paj ou a ki pale papa, m ap di tout moun, pa ekri m, pa pale, pa pale de bagay sa avè m, toutantan m pa tande vwa Fentanm di bagay sa. Ou konprann? Menm jan m la m ap pale a, m ap pale, m ap pale paske se nan paj ou, but m pa tande l nan bouch ou, so m pa vle, m pa vle kouri. M pa vle kouri al, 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 ou konprann? Paske nou konnen jan bagay yo ye. Paske si yon bagay rive m, e pa ou menm t ap fè l Fentanm. E nèg ou genyen t ap fè l. Si yon bagay rive w, e pa mwen menm t ap fè l, e nèg mwen t ap fè l. So, anvan bagay, tout bagay sa al rive, ou konprann? Tout bagay rive. M te vin nan bagay rap kreyòl la avè Blaze One. E Blaze One mwen pran. E Blaze One, tout moun ap di, oh, l ap treat Blaze One kankou yon ti sesi, ti sela. Te m di w, lòtrejou Blaze One achte yon Rolex pou mwen, wi. Kòb nèg la genyen, kòb li genyen, l al achte, l al, te m di w, misye, e pa kòb ki fè Blaze One non, man. E pa kòb, e pa kòb ki fè misye. M pa janm tande misye pale yon nèg mal non. Depi lè l avè m. Depi lè nou, n ap travay. E poutèt ayisyen misye ye, m bezwen wè misye monte, mesaj l ap bay la, m bezwen wè l moute wo. M bezwen wè l moute l. M te ka fè l sou, si e lòt moun ki gen, ki te ka rap kankou Blaze One. M t ap fè sa pou yo tou. Ou konprann? But tout moun ap rele m, tout moun ki avè w yo, yo rele m. Yo nan paj mwen an, yo rele telefòn mwen, y ap pale avè m. Moun ki avè w chak jou. Ou konprann? M di moun yo m pa konnen si e ou menm. Yo di, ah, Haitian Fresh monchè. Ah, jan w renmen, jan w renmen Fentanm, ou toujou ap voye misye moute ap pale byen de li. M pa kwè e Fentanm. M pa kwè e de Fentanm, but e paj li. So, si gen yon moun nan paj ou l ap pale kaka papa, al di moun sa papa pou l pa ekri kaka ankò, paske menm, e pa nenpòt moun mwen ye, dawg. E pa nenpòt moun mwen ye. Ou danje, m danje tou. Ou konprann? E pou sa moun bezwen wè bif la. Paske si gen bif a menm avè w, li p ap fini byen. M ka di w sa, ou ka di m sa. Ou wè m di nan live la, m ba w respè w. M ba w respè w paske sa w te fè pou rap kreyòl, e papa rap ou ye, ou konprann, ou gen kèk tan w ap fè mizik, ou fè yon bann bagay a Barikad, m respekte w. Bon, men m pa yon moun ki jalouzi a lòt moun, m pa pale de lòt atis, m pa pale mal de lòt atis, ou konprann? M pa desann moun pou m ka moute men menm. Haitian Fresh mwen ye, m travay di pou kòb mwen, m travay di pou non m, pou non m. So pou non m nan papa, pa gen moun ki ka di non m nan entènèt, ap pale pou konprann, m pa t ap reponn. E poutèt jan m ba w respè a dawg, si se yon nèg m pa t bay respè, m pa t di tout moun nan Facebook, nan lemond, m respekte, m pa t ap reponn ou. E lè m wè w, e lè, e lè, e, m t ap jere bagay la yon lòt jan. M pa t ap vin nan entènèt ap pale, ap pale avè w, ap pale de ou, si se yon moun m pa t renmen. So, anvan bagay sa vin pi lou, m konnen w ap fè albòm ou nan mas, ou konprann albòm ou pral soti, so si e moun ou ki te dèyè pran atansyon, ki te dèyè fè views, fè bullshit, di moun sa yo papa, yo pran, yo pran pou y al chèche yon lòt moun pou yo fè kaka sa avè yo. Paske Haitian Fresh pa nan kaka sa, dawg. Ou tande sa m di a, sa m te di a, gade, m ap di sa, m ap di l ankò. Si moun al nan paj ou a, y ap wè sa m te di a. M di, men menm a Blaze One, nou pa fè mizik pou fucking beef, pou beef avèk fucking Blondine, avèk fucking Fantom. E sa m di. Kisa sa ye? Poutèt m di fucking nan, fucking se yon mo l ye. Se yon mo tout moun nan Amerika yo use. So si Ayisyen pran fucking kòmsi se yon derespekte l ye, e pa biznis pa m. Si yon blan ki te di fucking, sa nou ta, nou pa t ap di anyen, paske yon blan di l. Poutèt Ayisyen m ye, nou wè, m ap, ou konprann, nou konnen m renmen peyi a, m ap fè sesi, m ap fè sela. Ou konprann? So, e nonm ki pi gwo nan bagay sa kounye a. So, moun t ap dèyè atake m, te m di w. M pa kalite nèg moun atake, tande papa, se men m p ap desann, m p ap met tèt anba pou ankenn moun, m pa pè ankenn moun. Ayiti e peyi m ye, Ayiti m pral Ayiti, epi lè m al Ayiti, m pral nan, m ap live, m ap live. Lè m al Ayiti, m ap live, m ap di men kote m ye. M lakay mwen, men adrès mwen. M Karibe. M Marriott. E la m ap ye, m Pòtoprens. Gen yon bann moun ki renmen m, gen yon bann moun ki renmen m. Gen yon bann moun ki renmen Fantom, but gen yon bann moun ki renmen m tou. Ou konprann? E konsa bagay yo ap fèt men, pa gen bagay pale kaka, pase ap pale e gangster, gangster pa fè bagay konsa pa, w ap ekri, w ap ekri, e sa k fè m pi fache a men. W ap ekri, w ap tweet, si w gen yon pwoblèm, di l a dyòl ou. M pa t ap vin la nan live ap pale de ou. M t ap kite w di sa w ap di a, epi lè nou wè lòt, lè nou wè lòt fas an fas, lè sa a w ap, n ap ranje bagay la si gen pwoblèm. E pa bagay tweet w ap tweet. Ou janm wè men menm Haitian Fresh tweet de yon lòt nèg? Ou janm wè menm Haitian Fresh pale yon lòt nèg mal? E de bagay nou ka pale, de Tony Mix avèk Dread Truly. Nèg sa yo, e nèg ki zanmi m, ki gen telefòn mwen, nou pale. Nou pale nan telefòn toutan. Men m a Dread Truly pral fè yon mizik. Ou konprann? Men m a Dread Truly, men misye komik li ye, m renmen l, m New York avè l, ou konprann? Tout bagay byen a tout moun. M bon a tout moun. But m pa konn sa, si e ou, m pa konn sa w genyen nan bouda w men, m pa konn si, ou konprann, fanatik ou genyen Ayiti yo ki fè w panse e Bondye w ye, but m pa pè w. M pa pè w, bro. M pa pè w. M pa pè w. Si e ou menm ki di kaka sa, m pa pè w. Si e gè n ap fè, ann fè gè. Ann fè gè. Men menm, m pa vle moun ki pa gen kòb nan bouda yo, m pa vle ankenn malere al mouri poutèt men m avè w, tande Fantom. M pa vle ankenn malere al mouri poutèt men m avè w. Ou konprann? Paske pa gen ankenn kòb t ap fèt nan bif sa a. Pa gen ankenn kòb t ap fèt. E views sèlman, an bann moun ki renmen w t ap pale mal, an bann moun ki renmen m ap pale w mal. Ou ka wè sa. E poutèt sa m ap pale la, moun ki renmen m pa pale misye mal. Pa di l anyen. Ou konprann? Ou pa bezwen pale l mal, kite l fè sa l ap fè a. Ou konprann? Moun ki renmen misye, ki te renmen m. Gen yon nèg la ki renmen m. Misye konn nan paj mwen toutan, li ekri m, epi m al anba, m al wè misye kite yon bagay pou Pou fen tan m, oy, fen tan m, ou konprann, m ekri w, Haitian Fresh ap pale kaka, epi menm nèg la te nan paj mwen an. Menm nèg la te nan paj mwen an ap di m kòman l renmen m, kòman l renmen tout bagay, frè m, bababa. Ou pa ka trust ankenn moun nan game sa. Nou toujou wè m ap griyen dan m, nou toujou wè m ap fè byen, ap pale pozitif, but m pa trust ankenn moun men menm. M pa trust ankenn moun. Ou konprann? But m pa pale de sa ankò. M pa pale de sa ankò, m di nou sa m ap di a. M di nou sa m ap di a. Ou konprann? Si e ou menm, di sa a dyòl ou. Si e ou menm, pa kanpe dèyè konpitè. Bagay sa fè m pa respekte moun menm. M pa don't care ki moun ou ye. Si e pi gwo genstè Ayiti ou ye, m p ap respekte w. Si e dèyè konpitè w rete. Pale la dyòl ou gen telefòn mwen. Ou te ka rele m di, Haitian Fresh man, sa w te di, a, la, m pa renmen sa non. M t ap di w, a monchè, a, come on man, e pa konsa m te fè bagay, m te di bagay sa. Ou konnen e frè m ou ye, m pa t ap janm derespekte w konsa. Ok man, I'm sorry man. M pral nan live, m ap di moun yo, ou konprann e pa konsa m te di bagay sa. Ou konnen m toujou ap pale kaka, m toujou ap pale, so, lè m di non lan, m te joure devan l, but e pa ou menm, kòmsi yon bagay mal. E sa m t ap fè. Lè w genstè, ou ka di sa w fè mal. Ou konprann? Lè w genstè, men m ki la, bagay mwen fè, m pa janm pale de bagay mwen fè, m pa janm pale de kòb, m pa janm di m gen kòb, m gen kòb, m gen plis kòb. Si w wè m met kòb, m ap pale de kòb, e paske m pral fè yon bagay avèk kòb la. Poutèt a pou Ayiti. E pa kòb ki fè m. E pa kòb ki fè m. Lari a respekte m poutèt sa m fè. Poutèt sa m fè nan lari a. Pi gwo genstè nan peyi sa avè m yo ye, pou mwen yo ye, zanmi m yo ye, avè m yo travay. M wè w toutan, toutan w Miami, lè w vin Miami, tout moun rele m, yo di, a, m la avè Fentanm. Men Fentanm, men Fentanm, men Fentanm. Tout moun toujou ap di m kote w ye. M pa janm, si m te gen bif, si m te gen rayi w. Come on, man. M pa rayi w. M toujou pa rayi w. But si e ou menm ki di bagay sa, tout bagay ipokrit, m pa fuck avè w si e ou menm ki di bagay sa. But si e pa ou, m ap vin la nan live la, m ap di moun yo. Ok, on moun ki te nan paj misye ap pale kaka, e pa li menm, e pa nèm, n ap move jan nou move la. E konsa bagay la ye, dawg. Ou konprann? M p ap pale ankò de bagay sa. Lè m vin nan live ankò, m ap pale de bagay m pral fè Ayiti, de kay m pral fè, de studio m pral fè pou tout atis Ayiti ka gen studio, sa pa gen kòb pou y al nan studio. E pozitif nou ye nou menm, e kòb n ap fè. Epi m pa vle ankenn lòt moun ap pale de bagay, ap, gade, e Zoe, SMI toutan. Ou konprann? M pa bezwen yon dola. Te m di w, m avèk Blaze One pou 4 mwa. Blaze One fè yon bann pwogram. Mande l si Haitian Fresh touche yon dola nan kòb li. Te m di w, si Blaze One fè 5000 dola, m met 5000 dola sou li ankò. E frè m li ye. E frè m li ye. So pa pale mal. Gen yon bann moun ki dèyè dekouraje m poutèt sa m ap fè pou Blaze One. M konnen gen jalouzi. But e pa fòt mwen. E mesaj nèg la m renmen. Paske l pale pou pèp la, l pale pou peyi a. So m avè l. That's it. Ou konprann? That's it. So tout moun ke lè w ap pale, lè w ap ekri, w ap type, w ap type, w ap pale mal. Fò w konnen ki moun mwen ye, fò w konn bagay yo. Ou wè m moutre nou foto. M moutre nou foto mwen menm avèk Fentanm. Nou gen menm 20 foto konsa. M wè Fentanm tout kote. Se yon moun, m te gade misye kòm la. Gwo nèg Ayiti, t ap fè mizik pou HMI, ou konprann, misye gen talan, tout bagay m di a dyòl mwen, e bon bagay ki sot nan bouch mwen. M pa t ap janm panse ti mizik, ou konprann, mizik misye fè a Blondine, epi mizik Blaze One fè avèk Florence, ta fè yon moun vin pale m mal, ap rayi m, ap, ki bagay sa, kite fanm yo fè bif yo, tande papa. Kite yo fè bif, paske ou konnen menm avè w nou twò gwo, nou twò gwo pou bagay sa, tande dawg. Nou twò gwo pou bagay sa, paske m vin la nan live mwen, m still ba w respè, m di w, pa gen moun ki pè w tande Fentanm, pa gen moun ki pè w, pa gen moun ki pè tout bandi w genyen, tout bagay sa yo, gade, pa gen moun ki pè youn nan bagay sa yo. Ou konprann? Paske tout moun gen bandi, tout moun gen nèg nan lari a yo ka bay 2, 3 dola pou y al fè zak. Ou konprann? Men m ap respekte w si e ou menm ki fè l. Si w bezwen fè m yon bagay, ou menm pou ki fè l avèk men w. Si w gen yon zam nan men w, lè w wè m, rale zam nan, tire m. Si m gen youn tou, n ap, moun ki tire lòt la, n ap tire lòt la, men m avè w. E konsa gangster fè l. But m pa t janm rayi w konsa. M pa t janm rayi w. Ou se yon moun m te respekte anpil, but se ou menm ki pale nan beef sa, se ou menm ki pale nan Twitter a, m pa gen respè pou ou ankò, dawg. Lè m wè w, nenpòt bagay rive, rive, dawg. M ale. Fuck it.